E n ap salye tout Ayisyen k ap swiv Ayiti Konsa. Jodi a, nou trè kontan pou nou retwouve nou. Nou pral pale nou de sitiyasyon konjonktirèl ann Ayiti an. Non mwen, non pa m se Regis Sully, nou gen pwofesè Berlin avèk nou. Kote nou pral fè 30 minit, nou pral pale, de analize de reyalite sosyal ayisyen an, kòman nou wè sa, e kisa k ka fèt. Bonjou, pwofesè Berlin. Bonjou, pwofesè Ray, se yon plezi pou mwen maten an, pou mwen prezante nan Haiti Constat, pou ke nou kapab fè yon ti bat bouch de reyalite ayisyen an, se sa k ap pase la, se kisa li ye, e kòman popilasyon sa li menm ki san defans e ki ap sibi de tout sòt de sa nou ta kapab rele tòti, menas, tou sa. E m panse ke li trè enpòtan pou ke nou fè yon ti pale de sa k ap pase ann Ayiti kounye a, paske antanke Ayisyen, kè mwen ap dechire, e sa fè mwen mal, sa gen enpak sou mwen a distans kote m ye la, e m panse li enpòtan pou chak sitwayen ki konsyan pou ke nou pale, pou nou wè èske pa gen yon moman k ap rive, si nou pa ka rive twouve yon sitiyasyon pou nou soti nan sa nou ye la jodi a. E pwofesè Berlin, kòman ou wè konsta sosyal ayisyen an aktyèlman? Kòman ou wè sa? E daprè nou menm, dènye vyolans sa yo, yo vrèman pètibe nou nan dyaspora. E kòman ou wè, kòman ou kapab fè konsta? Bon, dabò, se pou nou gade, pou nou wè, sa k ap rive la jodi a, èske se yon bagay ki rive de manyè spontane oubyen èske se yon bagay ki planifye alavans? Lòske n ap gade pou nou te fè nan emisyon ke nou fè deja yo, pa bliye, nou t ap montre kòman ke Leta an jeneral, ki se sèl fòs ki genyen sa rele monopòl, ki gen monopòl de la vyolans, ebyen, pa ansanm de moun ki pase anndan Leta, yo tèlman pa konsyan de zak ke y ap komèt, yo tèlman pa sousye de peyi Dayiti, ebyen, se rezilta tout sa, oubyen tout aksyon, pou n pa di move aksyon, ke moun ki t ap dirije Leta yo nan pran zam bay moun ki san fòmasyon pou yo kapab genyen eleksyon, oubyen pou yo kreye pwòp milis yo ki pou defann gouvèneman yo, pou anpeche moun pale, pou anpeche moun pale lè yo wè sa ki pa bon, anpeche moun pale lòske y ap vòlè, lòske yo detounen lajan Leta. E an kèlke sòt, nou kapab di se ke gang yo, yo kreye yo pou ke yo sèvi mèt yo pandan ke yo menm y ap benyen nan kòripsyon. Paske se yon gwoup de presyon ke yo kreye de manyè paralèl, kote ke se pa ni lame ni lapolis ke yo ye. Sa vle di jodi a, sa k ap pase anndan popilasyon an, ki moun nou pral rann responsab? Gang yo, yo mechan, yo vyolan, yo tòtire, yo fè masak. Men premye responsab la, se moun ki ba yo zam nan, se moun ki distribiye zam nan o sen de popilasyon an. E ke menm lè ou tande gen de fòm ki di w yo pral fè dezameman tou sa, ou ka imajine ki valè dezameman ki fèt ann Ayiti. A chak fwa yo pral fè dezameman, ebyen ki sa k pase? Tout zam bèbè. Se ke a chak fwa yo bezwen sitiyasyon sa a li retounen, kote yo te sere zam yo, yo al pran yo. Se ke se yon sitiyasyon ki vrèman konplèks, e se ke n ap plede tounen, tounen, tounen otou de menm sitiyasyon an ki ale, ki tounen, ki ale, ki tounen. Ò, pa janm genyen yon solisyon dirab ki pwopoze oubyen ou janm wè yon volonte politik lakay moun k ap dirije yo pou ke yo fini avèk sitiyasyon sa a e ke pou yo pwoteje popilasyon an, pou yo ba l sekirite, li menm ki lage de bra balanse. Se vrèman enteresan La narrative pour surveillance sur la formation gang marginalisée en Haïti. Men nou, dènye konsta nou kapab fè de reyalite sosyal la, nou te wè kòman te gen yon diskou de vyolans sou rezo sosyo, e yon diskou de vanjans. E yè, mwen analize diskou naratif yo, diskou marginalize yo, naratif dijital yo. Mwen vin konstate yon bagay, pwofesè Belin. Jiska prezan, moun swadizan ki swa enfliyansè politik yo sou rezo sosyo a, yo pa ka fè diferans ant rejim politik avèk sistèm politik. Daprè naratif la, n ap fè yon ti rekapitilasyon, si marginalize sa yo, se te dè OP yo te ye, sètadi dè moun ki t ap travay pou dè moun, dè politisyen. Si yo t ap travay pou dè politisyen, se politisyen ki te ba yo zam pou lè, pa egzanp, pou enterè elektoral yo, èske kounye a nou kapab di moun sa yo, zam nan, li vire sou popilasyon an? Èske se moun sa yo ki pwoblèm nan oubyen se politisyen yo ki pwoblèm nan? Fason ke nou wè rezo sosyo a ap fè yon travay an favè sistèm nan, nou konprann se yon trèv politik ke sistèm nan ap fè. Kòman nou analize naratif marginalize yo, ke yo di, se entèl ki te ba yo zam, se entèl ki te ba yo minisyon. Poukisa pa janm gen yon envestigasyon o nivo de la jistis, o nivo de menm leta sanginè sa, ki pou mete, ki pou rele moun sa yo lajistis? Èske pèp la, yon pèp ki pa menm ka manje, nou vle pou pèp sa al fè fas avèk marginalize sa yo, ki gen tout gran, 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 gran kalib sa yo nan men yo? M ap gade videyo yè yo. Yo te vrèman chokan. Kòman nou menm Ayisyen ki nan dyaspora, ki gen yon minimòm de panse, pou nou aksepte sa k ap fèt la? Si nou wè Leta, sa nou gen Leta sanginè sa, marginalize sa yo pa respekte yo, paske yo gen menm sous. Gad konbyen moun gen. M ap pale, wi. Wi, se ke, m pa konnen, konsta ke nou kapab fè o nivo de sosyete a nan Ayiti konsta, se ke nou pa vrèman gen sa rele kòmsi yon konfli ame nan peyi a. Nou gen sa rele yon fòm de vyolans ame. Sa vle di se de moun ki gen zam, zam ke yo genyen an, yo pa itilize li, lontan petèt te konn gen de katye k ap goumen ansanm, lè sa a petèt ou te kapab pale kòmsi de konfli ame lòske yon gang ap goumen avèk yon gang. Men jodi a, fò n pa bliye ke gang yo, yo federe. E si n ap tande mesaj ke gang yo y ap lanse youn avèk lòt, ebyen, ou kapab wè koneksyon ki etabli ant tout gang sa yo. Sa vle di, li vin yon sòt, li vin yon federasyon de gang. Enben, kounye a la, ki sa k pase? Ou vin wè ke li se, ou genyen an sòt, se yon vyolans ame ki genyen. Ou pa gen yon konfli ame kounye a la. E ke gravite sitiyasyon an, e ke ou konprann ke dire sa genyen, pandan tout tan ke Ayiti anba vyolans, sou yon fòm ou sou yon lòt, pafwa vyolans lan, li pa vrèman kòmsi tankou atire atansyon, oubyen si li nan enterè gouvènman, yo pa pale de li. Paske, pa bliye, medya yo le pli souvan, yo soudwaye medya yo pou ke gon seri de bagay k ap pase pou ke yo pa prete atansyon sou yo. Men jodi a ki sa k pase? Ou vin twouve yon sitiyasyon kote ke ou vin wè ke gang yo, yo pa pran kòmand nan men gouvènman ankò. Moun ki te ba yo zam nan pèdi kontwòl moun sa yo. Oubyen moun sa yo, yo di yo men sa pou yo fè. Paske lòske w ap gade pou wè tip de vyolans ki gen an Ayiti a, w ap wè se yon, gon seri de asasina brital, gon seri de moun ki anndan sosyete a, ki nan rejim politik yo, moun sa yo, poukisa gang sa yo, yo pa janm atake moun sa yo? Poukisa se popilasyon an ki toujou ap viktim? Sa vle di nan ka sa, se de masak. Paske lòske nou gade pou nou wè yè yon gang ki ap ekspoze pou l di, men ki valè moun li gen nan men li, Leta ap pale de trake gang e si li menm li ta vle tiye tout moun sa yo. Sa vle di ou vin wè ke lòske ou gen yon moun ki pran yon gwoup moun pou ke li detwi yo, enben se vre nou pa kapab pale de jenosid kote petèt se pa yon gwoup moun dirèkteman swa pa etnik yo oubyen relijyon yo ke yo pran y ap tiye. Men sa k ap fèt la jodi a, lòske n ap gade pou nou wè, se ke ou poko janm tande vrèman ke yo kidnape yon moun ki nan sistèm politik la, paske se sanse se patwon yo, se mèt yo. Menm lè yo pa deside pran lòd oubyen yo pa kontwole pa moun sa yo ankò, men ou vin wè ke se kòmsi moun sa yo, yo se de pwoteje de gang ame yo jodi a. Ki moun ki janm wè petèt nan sa k ap pase la anndan sosyete a, ou wè se pa yon ti nèg ki viktim, yon nèg po nwè, san ke nou pa vle fè pou nou di ke n ap fè, kouman rele sa, diskriminasyon. Men kisa nou konstate? Se ke nèg ki a sapat la, ki nan lari a, se li menm ankò ki viktim, men Moun ki petèt te ba l zam nan pa janm viktim, moun ki vann li zam nan pa janm viktim, moun ki achte katouch la k ap fè komès la pa janm viktim. Lè nou pale pa janm viktim, se ke popilasyon an se yo yo tiye, se yo yo kidnape, se yo yo tòtire. Ò, Leta li menm ki genyen sa rele tout monopòl vyolans lan, li pa janm fè anyen, anyen, anyen pou ke li kapab al trake moun sa yo. Pa egzanp, si nou pran lòske te genyen sou Jovenel sa yo rele komite de dezameman ki te an kontak avèk gang yo, youn nan responsab yo di ke se 11 fanmi an Ayiti ki responsab pou tout zak k ap komèt nan sosyete a paske se yo menm ki bay zam, se yo menm ki vann katouch e Ayiti gen anbago zam sou li. Men, imedyatman pawòl sa a di, komisè gouvèneman ta sipoze mete aksyon piblik an mouvman. Non sèlman li ta sipoze mete aksyon piblik an mouvman, men moun sa yo ki t ap fè ankèt, se de moun pou yo ta pwoteje, mete yo yon kote pou yo di egzakteman ki moun moun sa yo ye, ki mwayen ke yo itilize, ki enfòmasyon ke yo genyen sou moun sa yo, epi pou nou ta kapab rive sou moun sa yo. Men jodi a, ki sa k pase? Pa bliye, se moun sa yo ki finanse kanpay moun ki pral nan eleksyon le pli souvan. Se moun sa yo ki bay lajan pou moun yo achte machin anvan eleksyon. Se yo menm ki bay lajan pou y al distribiye pou achte vòt. Se ke sistèm nan li genyen yon sòt de maryaj avèk moun swa k ap founi zam oubyen ki se chèf siprèm gang yo, si nou ta vle rele yo konsa, oubyen mèt yo. Paske ou vin jwenn relasyon ki genyen ant moun ki anndan pouvwa a avèk gang nan, ou vin wè ke jodi a genyen yon konsta ke nou fè. Se kisa li ye? Leta li menm, li pa gen oken volonte pou l fè anyen. Pa egzanp, si m ta vle mete an kontèks yon ti kras nan sa m tande nan premye me ki te fèt de l'agrikilti et du travail, ebyen swadizan responsab peyi a ki sa li di? Moun ki ta sipoze mete popilasyon an konfyans. Li di l kisa? Rete tèt frèt, tann gang yo rive sou ou, paske y ap rive sou ou kanmenm. Se kòmsi l ta di popilasyon an, ou mèt rete jan w ye a. Tèt frèt, men y ap rive sou ou kanmenm. Se kòmsi w ta vle, li ta vle di ke popilasyon an mèt rete wi, w ap mouri kanmenm. Paske si w di rete tèt frèt, pa gen oken aksyon ki fèt de gouvèneman oubyen de leta pou al trake yo, se ke w vin wè ke gen yon sòt de konivans ant aksyon k ap poze o nivo de gang yo avèk moun ki swadizan di ke y ap dirije peyi a. Sa vle di lòske w pale pou yo ta leta ta aji de manyè ke pou yo ta trake moun sa yo, m pa kwè tip de moun ke nou gen la a jodi a k ap dirije peyi a ap janm arive pran yon desizyon parèy. Paske non sèlman se yo menm ki asosye avè yo, men li p ap nan benefis yo tou. W ap wè yo plis ta ankouraje pou ke ta gen sa youn ta rele yon jenosid oubyen yon gè sivil pou ke sitiyasyon an ta vin pi mal, pou l ta pi bon pou yo. Paske pi mal pou pèp la, se pi bon pou yo. Egzakteman, pwofesè Bellay, naratif la vrèman enteresan jiska prezan. Si tout, sa se yon ide, si tout enfliyansè dijital ayisyen yo te gen yon sòt de panse kritik konsa, nou ta wè kòman nou te ka rive, nou te kapab abouti avèk sistèm parazitè sa an Ayiti. Se sa ki pwovoke tout devyans sosyal sa yo, paske nou pa ka akize lòt la, nèg ki nan banlye yo, ki pa janm vwayaje, ki pa ka manje trè byen, pou nou ta di yo se menm pwoblèm sosyal an Ayiti. Kòman nou ta kapab, avèk tout espri kritik nou, ka di se nèg sa yo ki pwoblèm Ayiti? Yo pa janm vwayaje, yo pa gen kontwòl dwàn nan. Se sa ke nèg yo, nèg ki sou rezo sosyo yo la pou yo anplifye. Poutèt sa mwen menm, mwen, nan panse kritik mwen, m toujou kont fason mesye yo ap poze pwoblèm nan. Èske an Ayiti gen Leta? Non, an Ayiti nou pa ka di gen Leta. Si menm politisyen sa yo te bay marginalize sa yo zam nan enterè elektoral yo, Kounye a la, zam sa yo ap fè vyolans sou pèp la, kòman m ka di se nèg sa yo ki pwoblèm nan? Imajine nou, si n ap etidye la, si n ap fè yon sòt de istografi de bandi an Ayiti, nou kapab konprann kòman banlye sa yo, yo toujou sèvi leta parazitè sa, sistèm sa, negokrat sa yo, pou yo fè vyolans sou moun, sou entèlektyèl. Nou kapab repanse oubyen fè yon rekapitilasyon sou pakèt gran entèlektyèl sistèm sa a manje, Jean Dominique, kiyès ki te touye l? Nan Gonayiv, pakèt gran tonton entèlektyèl. Se menm moun sa k ap fè politik ki toujou itilize marginalize sa yo pou fè vyolans sou peyi a, sou pèp la. Kòman nou ka di pwoblèm lan se Raboto? Se Kwadèboukè? Se Vilaj de Dye? Alò ke nou pa atake pwodiksyon pwoblèm nan. Alò ke nou konprann ke ensekirite se yon pwodiksyon, li se yon faktori li ye, kote gen yon gwoup de moun k ap panse ki fason, ki pwodui nou pral mete nan lari a. Gad konbyen moun ki mouri. Sa k pi tris la m ap gade, afòs ke, se pa fòt nou, nou gen yon pwoblèm dedikasyon an Ayiti. Mwen menm si m ta desann an Ayiti nèg yo ka, m gen prèske 10 an m depi m kite Ayiti. Pou cheve m nèg yo ka mete m an, nèg yo ka ban m bwa kale a. Sètadi, pèp la pa konnen dwèt, se pa tout. Imajine jan pèp la montre w ke y ap fè vyolans sou menm ti nèg, depi w dwèt, ou se yon hors la loi. Alò ke dwèt la li gen yon istwa, sètadi gen yon moman, lè w ap pale de cheve, se poutèt sa ou kwè moun yo ap vann, y ap vann nou perik, y ap vann nou fo cheve. Paske ou bliye ke lè pa egzanp yon granmoun, yon fanm ayisyèn ap penyen cheve pitit li, li gen yon dyalòg ansestral avèk pitit li. Nou ka gade nan lòt peyi, ki relasyon ki genyen antre manman avèk pitit nan bagay de penyen cheve. W ap wè moun yo, yo pa tèlman gen tan pou yo fè sa. Kounye a la, paske mwen djwe, paske mwen lèd, Paske, e antre parantèz, pou yo ban m, pou yo boule m. Kiyès ki dèyè vyolans sa yo an Ayiti? Èske se paske moun nan, literalman, yo di l lèd, literalman, yo di l jwe, li se bandi? Ki kote diskou sa soti? Èske se sèl moun ki gen cheve sa yo, paske m ap gade yon karikati ke nèg yo kreye yon sòt de semioloji. Depi w gen fenotip sa yo, yo di w se bandi w ye. Ki sosyete nou vle? Paske nou wè ki vyolans ke rezo sosyo ap fè sou Ayisyen. M di an nèg sa, si m ta desann Ayiti, m gen 10 an, m ka bliye kote m soti. M ka bliye kote m soti nan zòn mwen an. M ka twonpe de zòn. Kounye a la, m merite mouri pou sa? Konbyen moun ki viktim nan mouvman sa apre, yon bagay te ka di son omwen de 7 jou, oubyen yon semèn? Si Leta an konivans, sa nou rele Leta sanginè sa an konivans avèk marginalize sa yo, kòman nou vle pou Ayiti gen sekirite ladan l? Se yon pakèt fo deba ke nou menm sou rezo sosyo a, majorite nou ladan, ap atize vyolans lan an Ayiti. Alò ke pwoblèm nan, li pa nan geto a. Fòk nou konprann byen sa k ap pase a, si n ap fè lekti foransik, antrevi marginalize yè, sitwayen Vilaj de Dye a. N ap gade, misye mezire sa l ap di a, li pran 3 minit. Sètadi, anvan l pale, li fè yon sòt de esè pou l kab di sa ou ba l di a. Kounye a nou menm, avèk de nayivte, n ap kouri pou sekirite. Se swaf nou. Nou pèdi, epi nou kòmanse ap kreye vyolans dijital la. M ap gade videyo kote mesye yo pran yon gwoup de malere, menm manje moun sa pa ka manje. Kote moun sa yo? Sa k pase? Nèg yo kreye yon bagay avèk mouvman sa, Bwa Kale sa, excusez-moi l'expression. Yo kreye yon mizik. Pèp la renmen mizik. Depi gen dèfwa moun nan nan lari a, li pa gen manchèt nan men l. L ap rele woy, l ap chante, l ap chante Bwa Kale. Men, li bliye ke moun yo, yo gen entelijans tou. Marginalise yo gen entelijans. Si yè, nèg sa yo te fè tout bagay sa yo la, yo touye, w ap gade yon pakèt moun ak ti bout manchèt, nèg yo, nèg yo gen, mesye, nèg yo gen zam de gè nan men yo. Kòman pou yon pèp a ti bout manchèt panse yo pral eradike ensekirite an Ayiti? Fò nou konprann sa k te pase 1986 la sou rejim sanginè Duvalier a. Kòman li te ye? Poko gen tout dezòd sa o nivo de dwàn peyi Dayiti. Non, poko gen dezòd sa yo. Kounye a fò nou ta fè yon etid sou lame ki te gen an sou tan Jean Claude Duvalier a, avèk marginalize sa yo, pou nou konprann ki pwa ki gen, èske pèp sa ti bout manchèt la ka batay? Wi, se enteresan. Paske, wi, n ap pale, vrèman enteresan, enjenyè Guetmy. Tout moun k ap pale de bagay sa, kiyès k ap benefisye l? Èske nou wè, poko. M pral fè yon rekapitilasyon. M konnen nèg yo, m konnen m pa ka antre Ayiti. Sa pa enterese m. Mouvman sa k ap fèt la an Ayiti la, kiyès k ap benefisye l? Kiyès, pou ki, ok, ok. Mouvman an Ayiti sa, kiyès k ap benefisye l? Pèp oubyen politisyen negokrat sa yo? Pwofesè Berlin, ou kapab toujou ajoute yon bagay, se nou rete 6 minit pou nou tèmine. Bon. E, bon, jodi a, se, nou te jis vle fè yon ti pale pa rapò a sitiyasyon an, paske nou wè li vrèman degrade. Ò, lòs konstate pou wè ke, e pa gen yon mwayen ke Leta a li menm, swadizan, li janm fè pou l ranfòse sekirite. Paske pa gen sekirite an Ayiti. Olye sekirite ranfòse, se gang ame yo ki ranfòse. Olye pou se Leta ki ta gen kontwòl, tout kote, se gang yo ki bay Leta ki di, oubyen letwa, kòm bouch mwen chape, olye m di Leta, m di letwa, se tèlman li pa egziste, se ke Leta sa a, se gang nan ki di men limit ou, li etabli fwontyè pou Leta pou l di men ki kote ou ka pase, men ki kote ou pa ka pase. Se ke olye se Leta ki genyen lejitim vyolans lan, se gang nan ki vin genyen lejitim vyolans lan. Sa vle di, ou pa genyen de pwogram de prevansyon de vyolans ki pou anpeche popilasyon an viktim. Ou, nèg sa ki nan gang nan, se vre ou ka pale de, youn nan bagay ou di talè a, ou di gang nan li pa deplase. Men, pa bliye, pou ke gang nan jwenn zam yo, se yon moun ki pote l ba li. Se yon moun ki kòmande zam nan. Men, kote sa l ye la, yon Leta ki ta swadizan responsab? Ou gen tout dosye oubyen fichye ki anndan dwàn yo ki di ke men ki kote, men ki moun ki kòmande zam, men ki moun ki vann zam ann Ayiti. Moun k ap vann zam nan, men fò w ta rele l yon jou pou di l ba kiyès li vann zam nan? Zam ou kòmande yo, pou kisa, a ki fen, ki moun ou bay yo, kisa w fè avèk yo, ki kote yo ye, ki moun ou vann yo, èske moun ou vann li an se yon moun ke nou kapab ale repètorye? Epi gon aspè mwen menm m ta vle ke w mansyone. Pou depi tan m tande y ap sezi zam ann Ayiti. Se menm zam yo sezi, pa egzanp, o nivo. Pwofesè Bernard, Pwofesè Bernard, yo te ripòte Facebook la. Ebyen, ou wè, sa vle di sa n ap di a la, li deranje moun anpil. Ou konprann? M ap tou di sa. Li deranje moun. Emisyon ke n ap fè a la, se yon emisyon de sitwayènte li ye, sa e bagay sitwayen li ye. Nou pa vin la pou nou mande moun ni kachap ni zen. Gen anpil pwoblèm nou gentan rezoud yo deja. Sètadi jodi a nou gen 30 minit. Nou chwazi pataje analiz kritik la avèk nou, sa m di w, li pa admirab pou yon Ayisyen ta swete bòykote sa n ap fè a la. Ou ka toujou kont li. Si w kont li, ou ka toujou mete opinyon. Mwen m di an nèg sa, e Ayiti konsa, li prè pou tout moun ki ta swete fè deba. Se pa, nou ka pa wè bagay an menm jan, men mwen, espri kritik sa m poze a, mwen m kont vyolans sa ki an Ayiti a. Pa gen pyès moun ki ap finanse sa k ap fèt la la. Se yon travay sitwayen ye. Pwoblèm grangou a nou rezoud li deja. Pa gen pyès moun ki ka di, a, n ap fè yon kado yon chemiz la, n ap fè yon kado yon tenis, n ap fè yon kado yon soulye. Sa nou rezoud pwoblèm sa deja. Poutèt sa, emisyon sa, li fèt sou platfòm pa nou. Nou pa envite moun ki gen vye ide vin bòykote sa non. Sa k ap fèt la, si gen 2 moun k ap swiv nou, nou kontan de 2 moun nan, nou 2 3 moun. Se poutèt sa, sou rezo sosyo pa m nan menm, Facebook pa m nan, m fè yon triyaj. M kòmanse retire moun ladan l. Si m rete a 50 moun, si se 50 etranje, m kontan. M pa bezwen like, m pa bezwen views. Sa pa regle anyen pou mwen. Sa pa regle pou mwen. Sa views ka fè la? Se poutèt sa, emisyon Ayiti Konsa, se yon emisyon sitwayen li ye. Ou ka toujou gen kontre kritik ou. Ou ka toujou kont, ou gen kont opinyon, mete l anba a, n ap poste l, e fini, n ap debat li tou. Pwofesè Bernard ka toujou adisyone yon bagay, paske nèg yo bezwen ripòte live la. Bon, mwen menm, se yon konsta ke m fè. Ou pa byen pale menm. Ou pa pale menm. Oh, ou pa tande mwen? Ou mèt pale. Yeah. Alò, mwen di w, se yon konsta ke mwen fè, e sa ki fè la, e li deranje anpil moun. Mwen resevwa anpil moun ki di ke poukisa nou rantre nan bagay konsa. Se ke fòk mwen mansyone tou. Malerezman, pwofesè Bellin, malerezman, pwofesè Bellin, nou pa ka tande w. M konseye w pou mete, lè w fè dènye live, mete antivirus sou òdinatè w la. Mete antivirus. Mete ki sa w di m? Paske mete antivirus sou òdinatè w la. Ou pa pale byen, bagay la gaye, sa m di w. Se vrèman tris. Sa se pa yo, paske gen anpe nèg, anpe ayisyen, yo viv de sistèm nan. Mwen m di w nèg sa. Sèlman si m pa ta gen entènèt, m pa ta gen Facebook, pou m pa pale de, pou m pa renèt filozofi desalinyèn nan. M pa di se mwen ki pi bon, men fason ke nou kenbe Ayisyen nan inyorans lan, mwen m di non. Ayisyen pa fè, Ayiti pa fè pou mwen. Paske m pa t nan lekòl leta. E m leve m wè manman m ap redi avè m. Si jodi a m ka toujou pataje yon konesans avèk Ayiti, se yon plezi paske Ayiti pa p ofri m anyen, sa l ofri m lan. Sa m ap fè a se peye yo ta dwe peye m. Depi yon moun wè m nan yon bagay, se peye yo peye m. Sètadi, m pran 30 minit jodi a, mwen ak pwofesè Belen, pou n pale de peyi. Yon moun ka toujou pa dakò, men pa bezwen al ripòte sa, paske nou pa bezwen, nou pa mete kachap la, nou mete zèl. Nou pa mande moun ba nou mayo, ba nou chemiz. Chak jou, nou fè leson, lè n ap fè prezante emisyon, nou prezante yon bagay, nou fini. Pwofesè Belen, ou la? Nou manke nou. Li gentan 31. Wi, mwen la wi. M pa konnen si w tande m byen kounye a. Li bon kounye a. Ok. Alò, pou m fini, jan ke mwen anchene, kote ke mwen t ap di w ke, o nivo sistèm ayisyen an, swa o nivo dwanye oubyen o nivo de ansanm de zam ke yo sezi an Ayiti, e m gen enpresyon zam sa yo, pesonn pa janm konn kote yo pase, ki itilizasyon yo fè de yo. Paske pou dat y ap sezi zam an Ayiti, se vre, Leta gen dwa gen yon fason ke li ta fè, men le pli souvan ki sa w tande? Yo kase pakè, yo anvayi palèdjistis. Ò, tout prèv a konviksyon sa yo, tout zam ke yo sezi, kèlkeswa sa l ta ye a, se anndan pakè a yo ye. Sa vle di, a chak fwa ke yo kase yon pakè, ke yo pran yon komisarya, ke yo antre anndan yon tribinal, tout pyès a konviksyon, tout sa k genyen, se ke kote yo ale? Yo ale nan men bandi. Sa vle di, bandi a, non sèlman li gen moun k ap vann li zam, non sèlman li rantre nenpòt kote nan tribinal oubyen palèdjistis, pakè, oubyen l anvayi stasyon polis li jwenn zam, men fò n pa bliye tou kesyon lanmè a ki lib la, kote ke gen de bato ki k ap soti nan yon seri de kote, ki ap vini avèk nenpòt kantite zam. Yo pa bezwen pase ladwàn pou yo rantre nan peyi a. Paske lamè a lib, nèg la senpleman gen yatch li, li monte lanmè a, li pa gen gad kò k ap kontwole l, li annik ale, li fè kontak avèk moun nan oubyen whatever, kote li gen randevou a, konbyen yo, kote yo mete zam nan pou l ale, l pran zam li, l rantre. Sa vle di, lòske ou nan yon peyi pa gen kontwòl sou anyen, espesyalman nan kesyon sekirite, pa vrèman gen, Leta pa envesti ladan l, li pa enpòtan pou li, se ke popilasyon an, kisa li espere, se rete tèt frèt e ke Leta ap planifye kòman pou l fini avèk yon popilasyon. Se sa m wè. Se vre, nèg yo kote yo ye a, yo pa des inosan anndan geto a. Yo pa des inosan paske aksyon ki ap poze yo se des aksyon kriminèl, se des aksyon teworis. Men jodi a nou te vle mete anfaz Leta sa a jodi a ki ankouraje gang yo e ki dekouraje, paske fòk nou di w tou, reyaksyon popilasyon an nou pa ka fin kondane li nan yon sans paske pa gen yon moun ki rete yon kote, ensten imen an kòmsi pou wè ke kòmsi y ap w ap sibi pou pa reyaji. Men, se pa t sou fòm sa ke l ta dwe fèt, paske se Leta li menm, se li ki ta dwe pran tout dispozisyon pou ke li pwoteje popilasyon an, pou ke sa n ap viv jodi a la, pou ke se pa sa nou t ap viv. Ke ou tiye gang lan jodi a, menm jan yo konn fè dan le pase, yo toujou pouse kou dyondyon aprè. Ke jodi a, ou di ke nèg sa yo pral mete yo nan prizon, ou pral jwenn nèg sa yo pi devan, swa prizon pral kraze, yo soti oubyen gen yon mwayen ki fèt pou yo, pa lentèmedyè de yon seri de moun ki kowonpi nan sistèm nan ki lage yo. Se ke ou vin wè ke nou p ap janm soti nan sa n ap sibi la a, kit ou ann Ayiti ou sibi l fizikman, ke w deyò ou sibi l tou, paske se Ayisyen w ye, nan fason yo gade w, nan fason ke lòt moun, lòt nasyon ap kesyone w. Epi, lò, menm o nivo de rezo sosyo a tou, ou wè kòman ke y ap divilge Ayiti. E ou menm antanke Ayisyen, se yon wont li ye pou ou. Sa vle di, Mwen m panse ke gen sa rele yon sòt de konsyans ki ta sipoze pran, men se ki moun ki pral pran konsyans? Paske dirijan yo konsyans yo mouri, gang yo, yo gentan, yo pa gen sa rele konsyans, paske nan sa fason ke w wè nèg yo ap aji a, se ke se de masak, se de tiri ke nèg yo ap fè, se de, ou wè yo kidnape moun, yo tòtire moun, yo fè tout tip de vyolans sou moun nan. Sa vle di, gang nan pa menm konsidere moun yo kòm de bèt, paske menm nan peyi ki sivilize, ou pa ka rete w tiye yon chen. Ou pa ka rete pou tiye yon chat ou genyen. Si w frape yon chen nan lari, si w ta fin frape chen an, polis wè w frape chen an, w ale oubyen w ta rale zam ou tire l, ou pral nan prizon pou li. Men Ayiti tout sa moun fè, tout legal, tout sa moun fè, anyen p ap janm rive w. M pa konnen ki kote w wè nou prale e kisa n ta dwe fè. M pa wè solisyon an kèlke sòt nan sa k ap pase la, nou livre a nou menm. Mwen menm, koze, kesyon de konsyans w ap pale a, se yon vrèman bagay ki enteresan. Ou pa ka pale de konsyans san poko gen pèp. Mwen m toujou ap poze kesyon sa, yon kesyon ontolojik. Kiyès ki Ayisyen an Ayiti? Kiyès ki Ayisyen nan dyaspora? Èske se mwen menm? Èske se ou menm? Kiyès ki bandi an Ayiti? Èske se nèg ki nan geto yo? Èske se politisyen yo? Èske se boujwa parazitè a? Kòman nou kapab kesyone sa yo pou n di yon gouvènman oubyen yon politisyen yo bay dè milya, dè milyon pou fè lopital pran nan yon peyi, yo pran kòb sa met nan pòch yo. Ant politisyen sa yo avèk majinalize sa yo ki nan vilaj, ki nan banlye yo, sa ki kriminèl? La fò nou kòmanse kesyone. Fò nou kòmanse kesyone sou laj majinalize sa yo. Imajine nou, èske yon nèg ap ofri m lajan oubyen yon galil, m al fè vyolans pou li an Ayiti? Non. Paske m te al lekòl. Se pa sèlman m te al lekòl. M gen yon fason pou m panse. W ap wè yon pakèt jèn k ap rele viv entèl, aba entèl. Yo gen nivo inivèsite. Men fason yo panse, yo gen yon fason pou yo wè se, yo pa wè peyi, yo wè lajan. Ou pa ka pale de mouvman sosyal avèk sistèm kapitalis anraje sa. W ap wè tout nèg yo kounye a la, w ap wè se bay lajan. Kiyès ki benefisye de lanmò Jovenel Moïse an Ayiti? Dènye evènman ke nou menm, nou kapab panse yon epistemoloji pou nou refè ontoloji ayisyèn nan. Ki gwoup de moun ki benefisye de lanmò Jovenel Moïse? Ki gwoup de moun ki te benefisye de lanmò de Jean-Jacques Dessalines? Poukisa yo te touye Jean-Jacques Dessalines? Poukisa yo te touye yo touye Jovenel Moïse? Se la n ap kòmanse kreye yon pis de konpreyansyon pou nou wè, pou nou konprann sistèm negwosidè sa. Yon sistèm kote yo pran nou menm ti nèg ayisyen kòm yon zouti politik pou fè kapital yo. Zouti politik sa w ap wè ke Gade nan bagay prezidan Joe Biden nan, konbyen òm moun koulè k ap kouri ap fè paspò pou y ale nan pwogram nan? Li pa anpil. M pa konnen si genyen tou. Poukisa depi se refijye, depi se imigrasyon, depi se nou menm nèg yo wè? Yo menm, èske se, paske lè w pale de nèg ayisyen, M tande gen milat, gen kwèdèk. Tout moun an Ayiti se moun nwa. Daprè konstitisyon ayisyèn nan. Poukisa vyolans lan se yon vyolans se yon vyolans ki toujou nan kan pou detwi ekstensyon de nèg ayisyen? Mwen menm. Pwoblèm nan kote vyolans lan ap fè ravaj la, Nou pa bezwen vyolans an Ayiti. Nou bezwen syans. Nou bezwen panse yon lòt filozofi sosyal. Fason ke nou panse an Ayiti a, se yon panse de vyolans li ye, ki p ap itil anyen, k ap ede sistèm nan touye nou tout. Konbyen moun a cheve ki dread an Ayiti ki mouri nan dènye jou sa yo, ki pa konn anyen de bagay majinalize banditis? Konbyen malere ke majinalize sa yo touye ki pa konn anyen de politik? Alò ke n ap pale de yon mouvman de Bwa Kale. Pou kiyès li bon? Konbyen politisyen ki di m sa k ap fèt la pa bon? Yo p ap janm di sa paske y ap bezwen majinalize sa. Lè gen eleksyon, nou bezwen yon lòt fòm de panse sosyal an Ayiti, yon lòt fòm de filozofi. Fason ke Ayisyen ap panse a, la panse inik, se yon panse katastwofik li ye. Se pa paske w ap aplodi sa k ap pase an Ayiti a, ou konnen ou gen tout monopòl de panse. Non, sa k ap pase an Ayiti a, li pa bon teyorikman. Poukisa nou toujou konsidere lòt la ki pa ka manje a? Pa bliye ke moun sa ki nan majinalize sa yo, yo pran plas leta, yo fè sosyal. M ap ri epi m tris. Kòman nou fè enfliyansè dijital sa yo fè nou konprann tout moun, atis ki jwe, ki te al jwe pou bandi sa yo, yo dwe mouri? Poukisa tout politisyen sa yo ki te ba nèg yo zam yo pa janm di anyen de yo? La gen yon riz politik ladan l, gen yon vis ladan l. Kisa touye a pral itil peyi a? Dat nap touye, kisa li itil peyi a? Kiyès yo touye? Se nou menm ti nèg. Kiyès kap touye ankò? Se ti nèg ankò kap touye ti nèg parèy yo. Epi nou menm ap nouri sistèm sanginè sa. Se konsa mwen ta swete tèmine emisyon an. Ribrik sa li pa gen anyen de politisyen, non, ki pral, non, nou pa nan bagay sa. N ap pale, n ap fè yon kritik sosyal ki kapab itil peyi Dayiti. Yon moun ka toujou kont, men m pa di se yon verite absoli. Kote pwoblèm nan ye, kote vyolans lan ap fèt la, li vrèman, se nou menm pèp. Se yon frè, yon sè, yon fanmi w k ap viktim. Se tris pou nou wè kòman, sa k pi tris anvan m tèmine, pwofesè Belin, kòman pou lapolis fè ap fè reyinyon pou enfòmasyon gitan sou tout rezo sosyo. Gen yon bagay, anvan m tèmine, gen yon bagay n ap konstate sou rezo sosyo a. Dyaspora enfliyansè sa, sa yo, yo plis vyolans, plis kriminèl. Yo natiralize fèzè de kont kòm syans an Ayiti. Kounye a la tout enfliyansè bezwen toutè. Alò, lè w di moun nan se toutè, se yon trèt li ye. Kounye a tout jèn, lè enfliyansè a voye 50 oubyen 100 dola ameriken, l ap chache moun pou bay enfòmasyon. Sou kiyès l ap bay enfòmasyon? Sou bandi. Alò ke, kisa enfliyansè sa ye? Li pa lajistis. Kòman pou enfliyansè sa yo ki san edikasyon ap entwodui jenès la ki pa tèlman sou lekòl, yo pa konprann ki sa ki enfòmasyon, ou ba l sou yon kriminèl alò ke ou rete nan menm zòn avè l. Kounye a sa k ap pase la? Gen yon pakèt moun k ap bay enfòmasyon sou lòt, bon, sa ki enfòmasyon ki bon, ki enfòmasyon ki pa bon. Kounye a la, jenès la ki an Ayiti a, li vin vilnerab. Premyèman, 100 dola ameriken an fè l byen. Dezyèmman, l ap chwazi bay enfòmasyon ki pa sa. Si l ta bay enfòmasyon ki sa, l ap mouri. Tout nèg bezwen gen foli enfòmatè. Tout nèg gen foli, se yo menm ki pou gen monopòl enfòmasyon an Ayiti. Paske, lè w pa gen Leta nan yon sosyete, m ap pale de sosyete, lè w pa gen, lè w pa, lè Leta pa egziste, se sa l ye, se gagòt sosyal sa. Enfòmasyon, se bagay ki plis enpòtan nan yon sosyete. Yon moun pa ka kanpe l ap bay enfòmasyon sou lòt. Menm moun, menm lè yon militè ale nan lagè, li touye yon moun li pa dwe touye, y ap jije l. Poukisa nou menm, nou nan dyaspora, nou wè kòman sivilizasyon yo ye, kòman sosyete yo ye. Nou vle anplifye avèk mikwo, avèk telefòn ki nan men nou an, vyolans lan an Ayiti. Sa se yon kòd devwa sitwayen nou. Pwofesè Bellay, ou kapab tèmine avèk yon. Ok, mèsi pwofesè Ray. Kwake nou pa t vini pou nou te fè tout tan sa. Mwen menm, sa ke m kapab di, se ke nan pwochen emisyon, mwen ti pale ke mwen pral fè, paske sa n ap fè la, yo pa peye nou pou nou fè l. Nou gen sa yo rele yon konsyans sitwayèn ki eveye, kote ke nou reyalize ke popilasyon ap viktim, sa k ap fèt yo, yo pa bon, Leta pa egziste, Leta ki ta dwe asire popilasyon an pou l ta ba li sekirite, li pa janm fè anyen. Leta ki ta sipoze gen kontwòl tèritwa, li pa genyen l, se gang ki genyen l. Nou ap viv kote ke ou sot pale de moun nan, depandamman de si w lèd, petèt si w gen djed, se ke ou pasib pou tonbe anba mouvman sa k ap pase sa an Ayiti. Se sa nou rele domaj kolateral. Ou pral jwenn ke de moun ki pa gen okenn rapò avèk gang, ki pa gen okenn rapò a fè vyolans sou popilasyon an, epi vyolans egzèse sou yo. Sa vle di Leta li menm an kèlke sòt, di fè ke li pèdi kontwòl, se ke popilasyon an li vin tounen de sakrifye. Nou pa kapab ankouraje sa k ap fèt la pou nou di ke li bon, men an menm tan tou nou panse gen sipoze gen kontwòl nan tout aksyon k ap poze. Si w gen de moun ke w wè ou pa konn ki moun li ye, avan ke ou di men kisa w ap fè li, ou ta dwe moun sa, si se nou konnen ka gen de brigad de vijilans tou sa, mennen li nan pòs polis ki pi pre a, si lè rive yo estime ke se bandi li ye. Epi youn nan bagay ou di ki enpòtan, nou panse ke gen twòp libète an Ayiti nan yon seri de bagay. Kòman pou yon reyinyon fè ap fèt o nivo de wo kòmandman lapolis, mwen menm mwen ta responsab, pa gen pesonn k ap rantre nan sal sa avèk yon telefòn nan men w. Tout moun ap kite telefòn ou deyò. Epi dezyèmman, gon seri de operasyon ki ap fèt, li pa, polisye a pa ka gen telefòn sou li. Ou gen yon sistèm de radyo kominikasyon ki ta sipoze byen, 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 byen sekirize e ke bandi a li menm li pa konn sa k ap pase. Men se ke menm radyo ke lapolis ap opere a, bandi a li gon spare nan men l, li gon grenn nan men l ke l tande sa k ap pase nan operasyon an. M ap gade de bandi ke y ap entèvyouwe, se ke menm pandan ke y ap entèvyouwe bandi a oubyen pandan ke y ap kolekte enfòmasyon, se an menm tan enfòmasyon sa a ki ta sipoze sekrèt, ki ta sipoze rete top sekrè, ebyen li gentan divilge pou bandi a. Kote yo konn ap entèvyouwe bandi oubyen kriminèl devan kamera tout. Men m poko wè bagay sa yo nan lòt peyi mwen menm. Sa vle di m vin konprann ke nou gen yon fòm ke nou itilize, nou gen de mwayen ke nou itilize, nou pa konnen kote bagay sa yo soti. Sa vle di nou kreye yon lòt mond a nou menm. Olye nou seye kopye pou nou wè kisa ki bon, ki modèl ki genyen nan lòt sosyete yo pou nou ta pran yo pou nou aplike lakay nou, nou menm nou itilize yon seri de bagay ke nou menm nou envante. M pa konn kote nou prale, e tout sa yo, yo fè tò a sosyete a, e anpil fwa sosyete a li menm l ap aplodi nan yon seri de bagay, men aprè sa, sa rele enpak la oubyen repèkisyon an, se sou sosyete a menm li vini. Sa vle di la, m panse jodi a, nou ta dwe kòmanse reflechi. Konsyans sitwayèn nou ta sipoze eveye pou nou konnen kisa n ap fè avèk moun sa yo ki di se leta yo ye, kilè nou dwe ranplase yo, lè n ap ranplase yo, pa ki fòm de moun ke n dwe ranplase yo, e ke pou nou ta chache moun ki konpetan, moun ki renmen Ayiti, moun ki se de sitwayen respekte e angaje ki renmen Ayiti, pou ke nou ta gen yon chanjman ke nou ta swete nan Ayiti ke nou menm nou ta swete viv la. Se vre, nou pa la, nou aletranje, men nou swete tounen nan peyi nou. Nou pa t ale definitivman aletranje pou nou rete pou tout tan. Men yo di nou, ale ale nèt, deyò deyò nèt. Men n swete Ayiti chanje, on lè, mwen menm m va retounen lakay mwen. Se rèv mwen. Mèsi. N ap tann ou nan pwochèn edisyon an. A la prochaine.